Barbecue, si w anba live lan efektivman, ban m refè repetisyon an pou ou. Rezon ki fè se avè w mwen adrese, se paske mwen konnen nan ki sitiyasyon ki rann ou twouve kote w ye la. Paske an syans polisyè, ensi ke nan, bon, gen lòt pati m pa bezwen di, yo, m konnen espesyalman nan syans polisyè, Barbecue, aksepte ou pa baz, m pral di sa piblik, aksepte ou pa, aksepte ou pa, m ap di sa piblik, ou rete yon polisye nan zye pa m ki jis pa aktif. Men kòm etan done liy nan lage w la, ou oblije gen menm konpòtman a liy nan. E sa k fè m rete a nenpòt moman w ap chavire nèg sa yo. Ou wè m vin dirèk avè w. M rete kwè a nenpòt moman w ap chavire tout nèg sa yo. W ap fize, w ap fize tout nèg sa yo baz. Ou wè pou m vin pi dirèk avè w, m rete kwè a nenpòt moman, a nenpòt moman w ap fize nèg sa yo. Paske, yo, paske ou te yon gwo konbatan menn. Ou te yon gwo gèrye. Yo, ou se yon nèg ki pa lach. Ou se yon nèg m viv ou sou tèren deja. Men kòman men, tout moun sa yo, nèg yo touye ni nan Dèlma 30, ni nan Kenskòf, yo pa gen anyen nan men yo non men. Pa gen youn kwè t pete yon bal de retou avèk nèg sa yo tap goumen an non, m pa di se ou menm non men kòm vi ke m konnen se ou ki kowòdone mouvman an, moun sa yo pa gen anyen nan men yo. Mwen menm, m poko janm leve men sou yon inosan pandan tout pakou m nan lapolis. E si gon moun ki konnen m te manyen l, li ka vin di sa, li ka ekri m ap pran l. M poko janm voye bal sou yon moun ki pa voye bal sou mwen. Paske m pa ka kite lakwa al lakay mwen. Men konbyen moun Dèlma 30 ki voye bal sou nèg Viv Ansanm yo? Ti bebe a konbyen moun ti bebe sa tiye deja? Apa de kèk bibon lèt, petèt.